Pati a si tèlman rèd la. Mesye, zòn nan gen leta ladan l. Yo fin arete mwen la. Menm lajan m pa gen, m te lage tèt mwen, fin pran mwen la. Bondye fè, pita granmoun lontan, yo pa ka kenbe mwen. Li ka rete ankò. Yo man, ou konnen ou son nèg m fè konfyans anpil man. Yo, nou pa ka pran yon gwòg man. Sa k fè sa? Bon, ou konnen ou men pa la man. Ay nèg ki renmen bwè gwòg man. Si te la misye t ap achte yon gwòg wi man. Men an reyalite wi baz tou si misye pa la nou pa ka bwè. Bon, m pa gen la m pa gen. Ou konnen m poko touche a vre. Ou konnen m poko touche, si m te touche monchè. Se te lakay mwen w te ye jan m te ka ye m t ap ba w gwòg. Ah monchè, m gon rasin la men ou pa bwè nan rasin nan. Ou di rasin nan twò rèd baz. Yo, an palan de sa menm. Yo, avan yè patnè. Ou pa konnen m kwaze yon lady man. Sa resan man. Pa di m. Men m damou, m damou. M pap ba w manti. Waw! Fanm nan dous, l karese baz. Ou gentan karese avè l tout sa? Sa w di la? Yo, m pap ba w manti, bon ti bagay wi man. Bon ti bagay. Yo, ban m nouvèl, kote w men ale man? Monchè, ou konnen nèg ki renmen mache man. Oh, w ap pale m de yon lady kounye a ou vire nan women man. Sa de lady w ap pale man? Se sa k enterese w lady a? Ah, bon, jan. Nan yon ti dlo glase w manyen la. Oh, m gen ji monchè. Non, kounye a tou m ka pale monchè. Dlo la te sèk nan men m monchè. Pa ka, bon, e te kote ka pale. Sa bon, sa bon, papa. Chalè a twò rèd baz. Oh, bagay yo rèd vre men. Bon, bon nan ti gode a. Li bon wi, madanm. Wi men, m pap ba w manti Ritzy. Kounye a tou m ka bliye dosye Romain. Baz monchè, miche di kounye ka bliye. Kounye a ka bliye dosye a. Kounye a ka bliye dosye Romain. Wi, yo. Pa ka voye wi men. Yo. Papa m ka vin la jodi a, sa m pral fè la? M pral oblije rele mennaj mwen an pou m ka mete l okouran de sa paske fòk m ka fè bagay sa avèk papa m. Paske si papa m vin la kounye a bay bon rezon, se granmoun sa ap tèlman enbesil. Etou se pa pa bliye, si m gon mennaj fòk m mete l okouran de sa, m pa ka fè afè sa pou kont mwen. An m sonje nimewo telefòn. Alo cheri, bonswa, kòman w ye la, anfòm? Ok, m byen kontan sa dèske w pa pi mal. Ou konnen, mwen menm ansanm avèk ou, nou mennaj, se nou de k fè afè a, mwen konnen m gen granmoun, fò m met paran m okouran de sa. Papa m gen pou vin la jodi a, m t ap avèti w, èske w p ap ka vin la jodi a pou m te ka fè w fè konesans ansanm avèk papa m? Paske si w vin la, papa m vin jwenn ou la, pou l pa fè enbesil avè w, ou konnen. Paske papa m toujou di m depi m gen yon mennaj, fòk m mete l okouran de sa paske gason deyò a yo blofè, se vakabon yo ye, yo pa vle pou m fè yon afè pou kont mwen. Ebyen oke dakò pa gen pwoblèm cheri, mèsi. Annik papa m vini, m ap tou rele w ankò, si w pa gentan rive. Ebyen dakò, m ap tann ou cheri. Mèsi. Bòn mennaj mwen. Fè konesans ansanm avèk papa m. Lè m di w m apresye manzè a, m apresye manzè. Epi, jan m panse a menn, jan m ap swiv la, m ap fè de chwa sa. Kòman l rele? Manzè rele Jenny Queen. Jenny Queen? Kote w pral ak Jenny Queen? Monchè, pandan m te nan sant la, m ta pral regle yon bagay papye, epi m wè ti dam nan, epi m fè l yon ti zye. E jan m wè l gade m nan, m wè l enterese, epi m vire m al jwenn li. Epi, m ap pale avè l, li meprize m. M di, cheri, si m ap pale avè w, ou pa ka meprize m. Da w se yon moun, mwen se yon moun. Ou gen dwa fè kalm. Ou konprann? E m wè manzè souri, epi nan kè m di depi w souri m bon. Epi konsa m di konsa, w pa pale kreyòl? Epi manzè reponn, epi m kòmanse ap dyaloge, dyaloge ansanm ak manzè, nou fè echanj nimewo. Yo! M poko rive lakay la mèt la, nou kòmanse ap chat baz. Nou fè tout sware a nèt nan chat, nan demen n fè rankont. Yo! Bon bagay. Yo, pinga se manti w ap ban m la non menn. Yo, antouka, e. Poukisa m pral chwazi ba w manti? E, ok, m pa gen pwoblèm, ou se zanmi m, m fè w anpil konfyans. Bon, nou bwè ti ji nou ansanm, lè gen gwòg nou bwè gwòg nou an ansanm. M sa, m konn sa. Sa ou pa t bezwen menm di m li, m konnen. Ou konnen, m gen mennaj mwen an, e mwen avè l nou poko nan anyen nèg. Toujou? Anben w ap jwe men. Manzè si tèlman di men. Manzè pa, ou pa konn al lakay li? M al lakay li nèg. Ou pa voye l sou kabann nan? M pa ka goumen avè l menn. Ou pa voye l sou kabann nan? Menm lè m voye l sou kabann nan. Ah monchè. Ou voye l sou kabann nan ou pa tou monte sou li? Yo, m ka, m voye l sou kabann nan. M ka monte sou li. M ka bo l. Men, m pa ka rive pi lwen menn. Manzè pa asèpte menn. Manzè genlè vrèman fidèl. Yo, manzè di m konsa oo. E li twò bonè. Konprann, li twò bonè. Li pa yon fanm ki fasil konsa. Paske anvan nou kouvri, kouri livre la a yon gason, fò l wè kijan menm ou ye, èske ou vin pou sèvi. Manzè nèg pou pèdi. Ah, sa li m poko konnen. Ah, men depi w wè fanm nan kanpe sou estipid konsa mèt la. Yo, timoun sa yo k leve andeyò a men. Paran yo leve yo di wi nèg. Men di sa fò papa. Gade, ou wè timoun nan lavil yo men. Gade, depi a 16 an yo kòmanse nan lavil. Dife nan mèt la, dife. Yo, m pa ka rete non freo. Anben, e pa wè non nèg. M pa ka rete papa. Mwen menm m gen pou m soti la. Ou menm pa la. Ah ben. Yo. Yeah, m ap tcheke w, m ap tcheke w. Pa gen pwoblèm non freo. Yes. Ou pa wè yo tounen mèlèt. E sa m rayi yo, yo tounen mèlèt, yo vin manje m. Kòman w ye pitit mwen? Kòman e pitit ou a, e papa m ou ye? Non, e pa tout sa, ou pa bezwen rive la. Sa vle di se yon enfòmasyon m ap mande w. Sa vle di m vin nan zòn nan la premyè fwa, m gen yon pitit mwen ki rele Mila. Epi m pa konn kote l rete. Kounye a gen yon mèlèt ki bare m la. Ou pa wè jan yo tounen mèlèt. Ki malèt sa, papi? Yo fin pran valiz la nan men w la wi. Ou pa konèt Mila nan zòn nan? Kòman w rele menm? Mwen se Tokachou Taekwondo. Non, m pa konnen moun konsa non. Ou pa konèt Mila? Non, non, m pa konn moun konsa. Anben oke, pitit mwen, pa gen pwoblèm. M wè yon ti bredjenn wi. Wi, wi, se konsa, toujou konsa. Oke, pitit mwen. Malfektè. Oke, m pa di w pitit mwen. Kounya la, granmoun sa m wè la, kwè kèk malfektè wi, kounya lap vin mande m, granmoun nan tou sal wi, kounya lap vin mande m pou Mila, kounya kèk bagay li pral fè pou tifi a la pou tiyel wi, m pral di Mila sa kanmenm. Ou pa wè zòn sa chaje lougawou ladan yo tounen mèlèt nan zòn nan yo tounen mèlèt. Bon rantre wi. Kòman w di w bezwen? Kòman w ye menm? Mwen trè byen gras a Dyè. Se moun sa k fè la deyò a la. Di m nan. On granmoun m wè nan lari a la, granmoun nan tèlman sal, granmoun nan ap mande pou ou, m pè paske m pa konn si pa kèk dyab bagay sa yo, jan m wè la li sanble avè on bon malfektè. Non, gendwa se papa m li, papa m pa malfektè non, li gendwa ap vin lakay mwen, li genlè fout rayi kay la, li pa di w non. Wi li di m li rele w on bagay tòlchon, tòlkondo konsa m pa konnen. Tokachou, tòlkondo, papa m wi. Se papa w? Wi. Men jan m wè l nan lari a li sanble avè on moun tèt cho men bon si se kèk lougawou bagay sa sa fè m kouri vin di w sa la. Non papa m te gen pou l te vin la jodi a. Enben antouka fò chache wè l kanmenm paske mwen menm m te pè ou konprann paske lè m wè moun nan ap mande pou w nan lari a ou konnen zanmi m ou ye m oblije kouri vin di w sa la ou pran prekosyon. Ebyen dakò m pral sòti deyò pou m al wè kouman l ye. E papa m li ye wi. Enben pa gen pwoblèm cheri. Dakò mèsi.